Se pa rapò a preparasyon sezon siklonik la, paske nou konnen sezon siklonik la ane pase a, te Wanament te sibi anpil ladan. Donk nou te di fò nou vini Wanament, non sèlman pou nou wè nan ki eta Masak ye, baraj larivyè Masak, e lòt bagay tou, gon pwen ki pi enpòtan, e se yon sistèm dirigasyon ke nou prevwa sou larivyè Masak. Sistèm dirigasyon sa ki ka pèmèt tout tè anba zòn ki imidifye ye kapab jwenn dlo pou kapab pèmèt ke pwodiksyon an kapab ogmante. Donk se, tankou m di nou, tankou prezidan toujou di, se yon sòt de boukannen pou tann bouyi, se sa nou vin fè toujou. Donk non sèlman n ap travay pou nou pwoteje baraj la, men tou pèmèt ke nou kanalize dlo a pou nou kapab pèmèt pou nou fè plis pwodiksyon nan zòn nan. M si e sèten pa rapò a atachman lari komin Wanament a vil Wanament, m si ke li ta dwe make pasaj li avèk reyalizasyon kanal Ti Rivyè a, reyalizasyon pa rapò a Masak ki konsidere kòm yon kastèt chinwaz pou nou nan komin. Pou nou vini la jodi an, politikman pou nou kapab ebyen akonpanye minis lan. Menm si politikman nou konnen minis lan li menm gen de previzyon li kapab fè nan bidjè a, men pou l mentni, il fo ke nòmalman se le paleman, se le sena de la repiblik, se la chanm dè depite ki kapab pèmèt ke lajan minis lan mete nan bidjè a pou depatman Nòdès, pou rivyè Masak, ebyen se nan palman. Nou nan peyi Dayiti, nan depatman Nòdès, komin Wanament, plèn Maribawou, abitasyon Pitobè, bò rivyè Masak. Administrasyon Jovenel Moïse lan relanse travay kanal irigasyon sou rivyè Masak pou mouye plèn Maribawou, ni wo ak ba Maribawou, pou plantè yo fè plis jaden, pou yo jwenn plis dlo pou yo pwodui. Nou gen ansanm ak nou enjenyè Gabriel ak enjenyè Lamour ki la nan konpayi oubyen fim Génie Consult k ap eksplike rapidman a moun yo plan travay la. Mwen menm se Francisque Gabriel, mwen se reprezantan Génie Consult. Donk nou la jodi a, se pou pwojè priz sou larivyè Masak ke n ap fè. Kounye a nou nan faz pou n ap poze tiyo, n ap konstwi manhole yo, paske zòn sa a se yon teren ki enstab, nou oblije ap fè manhole, n ap poze 420 mèt lineyè tiyo. Wi, jan w ka remake l la, donk sa se tiyo n ap poze. Donk nou mete plis de 30 santimèt ranblè ke nou konpakte. Apre sa, nou mete sab pou nou poze tiyo yo. Donk, w ap gade jan tiyo sa yo etanch, pyès sa yo, avèk silikòn ki pou rann tiyo a etanch pou dlo pa enfiltre. Pral gen priz la ki pral fèt, se nan li rivyè a li pral fèt li menm. Nou pral fè yon sèy pou monte nivo dlo a. Donk, m pa, si w te remake kote tiyo a se anba tè li pase, donk nou pase, nou fè yon kondi souterèn, donk pou alimante kanal la anba. Bon, mwen menm se enjenyè Lamour Grégory, se mwen ki enjenyè rezidan chantye a. M voye yon gwo remèsiman bay prezidan de la repiblik la pou kanal sa a li bay moun Nòdès, paske kanal sa a pral sèvi 2 komin, komin Wanament, komin Ferye. Sa pral pèmèt ke rèv prezidan te bay nan kanpay la reyalize, paske li te di nou l ap met manje nan asyèt nou, rete sèlman ak kòm aplikasyon nou menm pou n travay. Nou voye yon gwo remèsiman bay tout ouvriye ki te kolabore avè nou, avèk tout moun nan katye a ki te fè n jesyon, ki te ede n jere materyo. Nou gen 8 bòs, ansanm avèk 16 manèv. Epi nou gen yon ekip topografi ki la avè nou. Topografi a se anviwon de 4 moun ki la avèk nou. Ansanm avèk nou gen 2 enjenyè ki vin fè staj ansanm avèk nou la. Jodi a la, se konpakte n ap konpakte la pou n plase, pou n poze tiyo anba la. Demen si Dye vle, n ap kòmanse avèk manhole yo. Paske chak tan nou konpakte, nou poze tiyo, depi n rive nan espas manhole yo, nou tou konstwi manhole yo. Alò n ap di travay sa a ap fèt ak kòb peyi a, kòb trezò piblik. Donk, se a ankouraje lè nou gen yon prezidan atravè administrasyon li ki itilize lajan peyi an pou mete resous peyi a a dispozisyon plantè yo pou n kapab fè plis manje nan peyi a paske nou bezwen manje. Di timoun nan, m ba timoun nan manje, madanm mwen, m pran responsablite, m pa janm konn ale nan kò janm kote, se mwa sa a m ap viv. M pa janm gen janm jwenn chans m gen jwenn djòb, anyen, se la m viv. Men pandan m wè kannal ap fouye la, m gen plis espwa, paske mwen nenpòt ti jij m plante, m ap rekòlte kanmenm.